Videyo sa mwen fè l pou fi avèk gason. Li enpòtan pou w tande l e pou w aplike l. Medam yo sitou. Nou nan dènye mwa, dènye semèn pou ane a fini. E ou menm ki poko gen relasyon, ki gon relasyon k ap prepare, ki an kou, yon zanmi ki an kou tou, zanmi kòmsi zanmi lè w gen yon pwoblèm pou esplike pwoblèm ou, relasyon fanm ak gason. Li t ap enpòtan pou moun ki pral antre nan vi w nan moman la, paske nou konnen deyò a gen yon pakèt enèji ki negatif. N ap viv nan yon tan kote ke gason yo pa fin gason, fanm yo pa fin fanm kòrèk. E n ap kwaze avèk moun ki pa gen bon kè, moun ki toujou prè pou fè moun mal, moun ki toujou prè pou mande mal pou moun. Moun sa yo, yo pa gen bon enèji. Fè atansyon avèk jan de moun sa yo, l ap difisil pou konnen yo lè w rankontre yo. Avan ke w al nan yon relasyon, mande Bondye lavi an, mande Ginen an pwoteksyon, mande l limyè, mande l direksyon, mande l èd nan relasyon sa, nan zanmitay sa ou pral fè a. E si ke ou pral kwaze avèk yon moun nan fen dane a la, e m konnen mesye yo, nou konnen nou jènjan, 3, 4 fanm, 5, 6 fanm. Se sa fè gen anpil nan nou, gen de fanm nou konn fin pase, lajan pa ka ret nan men nou, travay ap revoke nou, move enèji kouvri nou. Paske nou kouche twòp fi. Pa bliye se nan fè sèks ou kapab rankontre pi move enèji. E moun kapab pran enèji w tou. Gen anpil nan nou n ap plede di nou pa gen chans, n ap plede di ke n ap pral pran beny. But, dèfwa nou pa bezwen tout sa yo. Se pwokosyon pou nou pran. Lè ou pran pwokosyon avèk tèt ou, ou pa pran nenpòt moun, ou pa ka kouri wè fi a pou kouri moute sou li. Ou pa ka kouri wè gason an pou kouri moute sou li. Men kite m di w, kèlkeswa nan nou ki pral nan relasyon seksyèl pou mwa sa la, ret on semèn. Kit ou fèk rankontre fi a, oubyen w santi ke ou doute de moun nan, pandan w pral fè sèks ansanm avèk li, pa moute sou vant li. Fè bagay avèk li pa dèyè, si moun sa gon move enèji, l ap epanye w. L ap bon ni pou fi a, ni pou gason an. Pa bliye lè w ap fè bagay avèk on moun, tèt a tèt kole, vant a vant kole, koneksyon an fèt rapid. E se sa ki koz lè on gason kouche on fi, ou gen ADN ou anndan fi sa. Se ke fanm an jeneral, e se on bagay ki vrèman mistik, ki vrèman pwisan, se pa yon bagay ou ta sipoze jwe avèk li. Sèks menm, ou pa ta sipoze pran l pou plezi pou chak lè ou anvi fè l. Gon seri de bagay lè nou santi ke yo pral rive nou, se pran anpil prekosyon. Ok? E te mèt se madanm ou nan kay, mari ou nan kay, depi ke ou santi moun sa, li ap vire avèk plizyè patenè, moun sa se on moun ki toujou nan foul, ki toujou, e fason ou wè l ap itilize tèt li, ou pa tèlman fè l konfyans, ebyen ou gen anpil pridan pou fè. Paske lè ou gen yon enèji ki pa bon sou ou, enèji sa kapab fè tout sa w manyen pa mache, biznis p ap mache pou ou, lajan p ap rete nan men w, ou toujou se yon moun ki gen pwoblèm, lè w ap fè yon ti ekonomi, pwoblèm tonbe, yon pakèt bagay. Fè pridan, e m ap di nou tou, nan fen, nan ane 2026 lan, konn kiyès ou ye, chache konn ki kote w sòti. Sispann fè moun entènèt ap di nou men kiyès nou ye, paske moun entènèt la se dèyè yon telefòn li ye. Ou menm ou kapab chache konnen ki kote w sòti. Manman w la, papa w la, ou gen yon frè, yon gran paran ki la, menm si moun ki pi pwòch ou yo ta mouri, depi w chache wout bitasyon w, depi w chache jennen w, balèn ou, gode dlo w, w ap jwenn solisyon avèk pwoblèm ou. Ok, mwen menm mètrès bitasyon mwen la pou m ede nou, pou m di nou men sa n ap fè k ap bon pou nou. E m fin di nou, gason ki pa renmen fi yo, pa itilize yo, paske lè w fè fanm abi, ou gen pou peye l jiska la dènye jou. Mwen vin di fanm ki pa renmen gason yo, pa itilize yo. Paske fanm vrèman mistik, e sitou lè fanm sa, li gen règ li, pou l di l ap bay yon gason madichon ki fè pitit avè l ki pa okipe l. Lè fanm sa ap peye lanati ki l ap bay san chak mwa pou l ap kriye, li bezwen, gade, li bezwen yon sipò l pa menm ka jwenn li epi l ap bay yon moun. madichon, l ap medite sou lavi yon moun ki fè l mal. Se gwo koze timoun. So, mwen kontan ansanm avèk nou, nou konnen jodi a se 24 desanm, Metrès Bitasyon toujou la pou nou. Mwen pral live pou m ba nou kèk bèl pawòl ki kapab ede w pou antre nan ane 2026 la. Mwen swete w jwaye Nowèl, bòn ane, sante, siksè, pwosperite, lanmou, lajwa, kote lajan ap separe, kote moun ap ri, kote kè moun kontan, kote moun an amoni, kote moun ap fè moun konfyans, kote moun p ap trayi moun, kote moun gen bon enèji, se la ou sipoze ye pou 2026 la. Mwen swete w kenbe 2026 la nan kou pou reyalize tout sa w te gen pou reyalize, pou fè tout sa w te gen pou fè. Mwen menm Mètrès Bitasyon, m ap fè menm bagay la avèk ou e mwen vle pataje sa avèk ou tou pou w ka fè menm bagay la. Ayibobo timoun, sa va loure, sa va loure, se Mètrès Bitasyon nou an, fanm Gonayiv, mwen renmen nou tout.